Salut mes loulous, kijan nou ye? Mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan videyo a menm kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen, mèsi a chak grenn moun ki toujou pataje ti videyo yo, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like videyo a. E si w pa t abòne, di m kisa w ap tann, so m swete ou tou fè sa. Pandan w ap pran tan w pou w abòne ak chanèl la, m ap deplase, m ap retounen back. Ok mes chéritures, mes loulous, wi. Sa depan a ki lè w pral gade videyo a. Byen chita, byen kare kò w, pran manje. Si sa depan de lè a, si se yon ti chokola w pral bwè, ou pran ti chokola w, mwen m gon chokola sou fou an la. M pa konnen, pran te, nou pral pale. Videyo jodi a se yon ti story time. Si w rive la nan videyo a ou poko like, m ap mande w pou w bay videyo a yon like. Videyo jodi a nou pral pale de eksperyans mwen. Nou pral pale de eksperyans mwen lè m te premye jwenn yon ti djòb nan Amerika. Ok, kot ti zòrye m nan? M pa wè l. Mezanmi, pa gen anyen w ap fè sou latè beni ki fasil. Menm si w tande e Ozetazini se yon peyi ki devlope, ki dis, ki dat, pa gen anyen ki fasil. Avan m te jwenn ti djòb sa timoun, m te kòmanse bay yon ti bout ladan nan yon story time lè m t ap di kòman mwen e mennaj mwen te fè rankontre. Li pa t easy ditou. Mwen mache, m mache, m mache, m mache, m mache, m mache, m mache. M bay yon pakèt enèji avan ke mwen te jwenn ti djòb sa. Ebyen timoun, gen moun ki vin nan Amerika ki pa t gen, ki pa pase tout peripesi sa yo. Konsa tou gen moun ki vini ki pase anpil mizè avan yo jwenn yon bon djòb. Premye djòb mwen nan Amerika se te yon ti djòb nan yon restoran ke anpil nan nou ki ap viv aletranje konnen sou non de McDonald, McDonald ou McDonald. Mezanmi timoun ti djòb sa oh! Humm! Si nou tande chak tan m ap plenyen, m ap humm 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 lè m ap pale djòb sa. Djòb la kraze tout senti m tout anndan m. Lè m fèk kòmanse avan, anglè m pa t long. An mòd moun yo, li pa long toujou non, but m potko ka kole yon mo menm. Tankou m te ka konprann, m te ka konprann kèk pawòl. Men m pa t pale anglè pitit. Se 4 mo ki te nan kalandriye m. Yes, no, ok, yeah. Se 4 bagay sa m te ka di yeah, yes, no, ok. M anplwaye 4 mo sa yo timoun nan tout bagay paske ti mezi fraz m gen yo se lè m rive yon kote ki enpòtan pou m a monte yo pou m dekole pyese yo. Hey, lè m rive, m al nan premye, m pa t ka jwenn travay. Kounye a Alix te manadjè nan djòb la alepòk. Kounye a Alix ale li pale avèk manadjè an tèt la pou yo te ka pran m. But lè sa nou pa t ko ansanm, nou te jis yon ti senp zanmi. Yon ti zanmi. Kounye a la menm mè Loulou, lè Alix ale, l al mande pou yo pran m nan travay la. Y asepte pou yo pran m nan travay la. Kounye a, lè m al nan entèvyou premye jou a, te fè frèt, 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 frèt. Te gentan gen snow tout bagay. Nèj t ap tonbe tout bagay. Kounye a, lè m ale premye jou a, entèvyou a te a 2 zè, m rive a 2 zè 5, yo pa wè m. Yo di m tounen pou next entèvyou. Lè m tounen ankò, m te mete yon mayo, ou konnen l fè frèt, tankou yon bèl bagay, yon bèl mayo manch long yo. Fi a twouve ke mwen pa abiye an teni pou entèvyou, yo voye m tounen ankò. E pou yon dènye jou m ale, m gade, dènye jou a m abiye pi mal toujou, paske l te fè frèt, m plen kò m rad. M te pi mal, pi mal toujou, epi yo pa menm pase m entèvyou, yo mennen m nan oryantasyon. Epi yo di y ap rele m pou yo di m kilè m vin dèyè inifòm. Ok. Kounye a m al nan oryantasyon, kisa oryantasyon an te ye? Chita, yo pase tout sa ki, tout kalite djòb ou fè nan McDonald a, yo mete li nan yon TV, y ap montre w kisa, ki jan de djòb ou pral fè, si se ji y ap ba w fè, men kijan pou prepare ji yo, epi kèlke règleman. Annapre dam nan mande m pou ki rezon m chwazi djòb la, pitit se sèl bagay m te konnen, I need a job to help my family. Teli, poukisa w bezwen yon djòb? Ou mèt te di tout bagay. Depi w poze m yon lòt kesyon, yes, I'm looking for a job because I need to help my family. Gade, mo sa m memorize l. Gade menm lè m t ap dòmi yon moun mande m yon mo anglè, m ap di w ti fraz sa. Kounye a, pandan m lekòl, epi telefòn mwen sone, kiyès ki rele m? Manadjè a k rele m, yon Jamaican li te ye, li rele m. Li di Teli, vin chache inifòm. M tèlman kontan timoun, m jwenn travay la, m kontan, m kontan, m kontan. M kouri m al dèyè inifòm nan menm jou a. M pa t gen kòb m t achte tenis pou m al travay. Kounye a, m rele Alex, m di Alex, m jwenn djòb la wi, yon bagay konsa. Kounye a la menm kòb m te gen an pa t sifi, epi Alex vini li ban m kòb pou mwen ale achte tenis, soulye pou m ale travay nan McDonald's la. Sa rete. Kounye a timoun pre m achte pantalon, Alex mennen m nan store pou m al achte pantalon. But nou pa t janm ansanm timoun, zanmi n te ye. Kounye a li ede m, li montre m sa pou m achte. Lè m pran pantalon, li di ou pa ka pran pantalon twò sere paske yo p ap dakò pou fòm kò w parèt, fò pantalon ti jan lous sou ou, yon ti jan twò gwo. Kounye a la menm, lè m rive premye jou travay la timoun, humm! Lè m rive premye jou travay, m anvi kouri. M anvi kouri paske m pa konprann se kout anglè k ap teke ting, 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 ting. Ou konn wè lè w pran 2 bòl aliminyòm, ou kòmanse frape yo, gon eko k soti, se konsa m santi anglè yo ye nan zòrèy mwen. Ping, ping, chak kout anglè k pase timoun m anvi fou. Kounye a, lè m rive, pitit m pè, timoun m pè, m ap plede jwe a men m, m ap jwe avèk ti men m, m ap tòde ti ponyèt yo. Kounye a m kanpe dwat. M pa, si w di m kouri, m kouri. M kanpe dwat. Kounye a, avan yo di, èske gen moun ki vle al clean? M gentan kouri pou m al clean paske se clean m te ka clean. Si se pou clean, ou konnen w sot Ayiti, byen fresh bagay, ou abitye a travay. Si se pou clean, mwen te ka clean. So, clean nan, se siye tab yo, pase yon ti twal mouye sou tab yo, ranmase fatra atè a. Si se fatra yo plen, ou mare yo. An apre, ou tcheke kote moun yo, twalèt yo. Si fatra yo plen, ou ranmase yo. Epi ou jete. Menm tan m ap fè videyo a, menm si n ap ri tou, pa bliye nan lavi pa gen so metye. Depi w ap travay on kote, w ap ka rantre on chèk, li ka peye bil ou, pa kè de tip de djòb li a, paske sa p ap la pou lontan. Kounye a timoun, lè m fini, kounye a m vin kòmanse clean twòp, kounye a yo di y ap mete m nan pati fè drink. Pati drink. Sa vle di kote m al fè ji yo. Kounye a, lè m gade yo moutre m kòman pou m fè kafe yo. Pitit, m kòmanse voye tenten, m voye tenten, m voye tenten. Chak bri manadjè a fè sou mwen se vyèj. Chak bri madanm nan fè sou mwen se vyèj. Epi premye jou a, l fè m fè 4 èdtan. Tèlman li pa ka sipòte m, li wè m twò maladwat pou li, li fè m fè 4 èdtan, l voye m lakay mwen. M tou pè pou l pa di m pa tounen. Epi nan demen ankò, li di m pou m vin travay. Lè m vin travay, li di, n ap moutre w kijan pou fonksyone. Si w voye tenten ankò, m pa konnen nou pa kwè w ap ka vin travay. Gade pitit, m fè tout sa m konnen timoun pou m pa voye tenten. Pou m pa voye tenten. Premye jou a, m travay kon ti bourik. Depi wè se djòb, yo pa t menm bagay pou m pa fè, m ap fè jis pou m pa pèdi ti djòb la. Men lè m clean, m clean. Lè m mòp, m mòp. Atè a klere. Menm si don de jòn gen don atè a fò wè don. Lè m clean timoun mwen clean. Atè a shiny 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 lè m clean. Kounya la menm li gade m epi l di ou mèt vin demen si Dye vle. E l te di depi m voye tenten jodi a l pa t ap rele m epi nan demen li di m vin travay. Epi yo ban m 8 èdtan chif nòmal tankou tout moun. Kounya m rete la nan drink. M kòmanse ap aprann plizoumwen lè Alix vini. Paske Alix te konn fè overnight tankou li fè, li manager, li te manager tou, but shift Alix yo se lannwit pou demen maten. So lè m ap vini a 6 è, Alix li menm li prale. Lè konsa Alix moutre m kijan pou m prepare kafe yo, kijan pou m prepare drink ki nan blender yo, tankou smoothie, shake. Se 3 bagay ou jwenn nan pati drink yo, se shake yo, se caramel frappe yo, epi lòt bagay, lòt bagay sa yo, but se sa w jwenn nan pati drink la. Le maten, kafe, bwat kafe tout jounen an, latte, macchiato, tout bagay sa yo nèt, ou jwenn yo nan pati drink yo. So, alepòk, Fayenne tou te jwenn yon job nan fast food, mezanmi. Kounye a mwen ak Fayenne petèt chak jou n ap plenyen pwoblèm nou, paske Fayenne t ap pran pa l avèk yon manadjè, m ap pran pa m avèk manadjè a. Timoun, m p ap fè videyo a twò long. Si n ta renmen tande eksperyans travay mwen nan yon dezyèm pati, di m sa nan seksyon kòmantè a, m ap vin a dezyèm pati a pou nou. Paske story sa tèlman bèl, he, fòk nou ta tande kòman m vin fini, kisa k te rive, ki swit ki te rive m nan travay sa. Kounye a, lè m vin kòmanse ka fè drink, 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 epi depi pa gen drink, m kanpe konsa. Si Si pa e kote moun yo manje a pa sal, si labi an pa sal, twalèt yo pa sal, pa gen drink, m pa gen anyen pou m fè, lè konsa m rete bra kwaze. E ou pa sipoze rete bwa kwaze. Depi w ret bwa kwaze, sa vle di w pa sou travay, y ap revoke w. So fòk ou toujou chèche yon bagay w ap fè. Kounye a, kote m fè drink lan, li prèske kole a kote moun yo ap pran order, tankou nan register, yon bagay konsa, kote moun yo pran order yo nan screen nan, bagay pou y ap pran order moun yo, drink station nan te bò kote l. So kounye a, lè m ap gade, m ap gade kisa timoun yo touche pou yo pran order a, epi m kòmanse ka tande pi byen toujou, m kòmanse ap konprann. Kounye a, lè m gade m wè kòman timoun yo pran order a, lè m pa gen anyen m ap fè, m kanpe bò kote yo, m ap gade, m kòmanse swiv. E sa fè m di nou, fòk nou entèlijan. Nan lavi a, tout sa n ap fè, fòk nou entèlijan. Pa paske yo di w se chèz pou siye, se chèz sèlman pou siye. On jou, eseye siye tab la tou. So, nan gade konsa timoun mwen vin aprann pran order. M vin konn kijan m ka pran order moun yo. E pa konnen non! Se yon bon jou gon ti dam ki pou vin travay, ti dam nan pa vin travay. Epi, on moun vin achte yon kafe, epi m pran òdè kafe a. Manadjè a tou wè m ka fè òdè, li mete m sou rejis la. Timoun, nan yon swiv videyo, m ap di nou, mwen voye bouden nan rejistè moun yo. Mwen bay lajan anplis, m bay lajan mwens. Sa moun yo mande m achte, se pa sa m mete. A, si nou ta renmen tande swit videyo a, kite l nan seksyon kòmantè a pou nou tande mizè Teli, eksperyans Teli nan Amerika, nan job part 2. Si w dakò, fè m konnen. Si w pa dakò tou, pa gen pwoblèm. Bye, n ap pran bak nan lòt story time. Slow wine, slow wine, slow wine.